Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a se yon resèt chiktay mwen pote pou nou, ki yon ti jan diferan. Sa k pase, m mete l nan bannann, nan ti bòl bannann yo. Epi li vrèman delisye. Se yon fason trè orijinal pou nou manje chiktay. Ok, tout moun ki sot Ayiti te konn manje chiktay. Tout moun ki grandi Ayiti, m panse, te konn manje chiktay. Chiktay la, se yon manje fèt li te ye. Lè moun pral nan fèt, yo pot chiktay, tout moun kontan, yo manje chiktay byen pike. Ok? Alò, se resèt chiktay sa m pote pou nou jodi an, men m ap fè l yon ti jan diferan. Mwen fè l nan bannann cup, nan ti bòl bannann. Ok, pou kòmanse, m netwaye aransò m, byen desose, netwaye, tranpe, desale. Epi kounye la, m pral prepare chiktay mwen. Si nou konn fè chiktay, fè chiktay nou jan nou konn fè l dòdinè. Nou pa bezwen suiv resèt mwen an. Men konnen ke si nou suiv resèt mwen an, l ap soti vrèman bon. Ok? Alò, kounye a, nou fè tout sa nou wè m fè la yo, nou frikase. Bon, mete anpil lwil. Lwil fè fri chiktay vrèman bon. Frikase pwavwon, frikase zonyon, mete aransò, mete sitwon, mete bon piman, mete epis. Gen moun ki renmen fri epis la, wi, men mwen, mwen renmen mete l konsa paske l ba l ti gou lay la rete ladan l. Men mete an sòs tomat. Se pa sòs tomat ki dous la, non, sòs tomat ki vini nan kenn nan. Ok? Mwen mete, se pa ketchup, se sòs tomat. Apre sa, m mete piman sa. Piman sa, mwen renmen l anpil, li byen pike. Epi m pral rache yon piman tou ladan l, of course. Ou pa fè chiktay la, se piman k fè l. Si l pa pike, l pa chiktay. Bon piman, ok? Ten an, mwen renmen retire tij lan ladan l avan m mete l. Ok, paske ou pa vle pou w ap manje pou nan gwo bout branch ten nan bouch ou, bagay sa yo, e sa fè m retire tij lan. Ok? Men piman pike m, ou konnen se piman k fè chiktay, rache piman. Men sèl bagay, lè w fin koupe piman sa, ou pa ka al fè twalèt ou. Paske komisyon ap cho. Ok? Ou pa fin manyen piman, oubyen mete gan tou. Mwen, m pa renmen met gan m fè manje. Nou tout konnen mwen renmen manyen manje m. E pou moun lakay mwen m ap fè manje, m pa renmen sèvi avèk gan. Ok, paske gan se yon plastik w ap ajoute nan manje a, m pa renmen mouvman gan ditou. M prefere lave men m, mwen fè manje m. Ok? Mete moutarde, mete ji doranj, ji sitwon, pou ba chiktay la bon asid, bon asid. Epi kounye a m kite chiktay mwen konsonmen. Kounye a m pral prepare bannann fri m, bannann kòp la. Si w gen an ti aparèy ki konn peze bannann nan, li vrèman bon lè w ap fè sa. Kale bannann ou, epi ou pral fri bannann ou. Koupe yo gwo, ou koupe yo yon ti jan gwo, paske ou konnen ou pral fè yo fè kòp. Aktyèlman, m te koupe yo twò piti lè m t ap fè sa. Donk, yo te koupe lejèman twò piti paske m pa konnen. M panse ou ka koupe l pi gwo toujou pase ke jan w wè m koupe l la. M fè chak fè 4, ou gen dwa fè chak fè 3, oubyen chak fè 2. Ok? Epi bannann nan fin fri kounye la, m retire l, m pral peze l nan kòp la. Sa se bagay yo konn fè, yo konn peze sitwon yo. Si w gen youn oubyen zoranj oubyen sitwon yo, si w gen youn ou fè l ladan l. Ok? Epi ou fè, e konsa ou prepare ti kòp yo. Ou prepare ti bòl pou mete chiktay la. Ok? Apre sa, byen antandi, m pral refri yo ankò. Tranpe yo nan sèl, epi m refri yo ankò. Ou wè sa m di w lan? Fè yon ti dlo sèl ou tranpe pou ba yo bon gou. Paske mwen renmen afè m gen bon gou. Lè m ap fè ti manje m, mwen renmen manje m anfòm. Ok? Tranpe yo nan dlo sèl ou, prepare dlo sèl, tranpe. Epi kounye la, nou pral fri yo. Lè w fin fri, lè w mete, lè w fin, lè lwil ou fin byen cho, ou mete yo nan lwil la. Ok, mete yo nan lwil ou, lè lwil ou byen cho. Lè yo prè, ou vire yo bò, lè premye bò a. Paske w konnen son, si lwil la, si se pa nan deep fryer ou mete l, fò w vire l. Pou anndan ka byen sèk. Ok? Paske kounye la menm ou retire l, ou mete li nan son ti papye, oubyen sou yon bagay ki konn fè lwil soti nan bagay yo. Sa nou vle fè. Ok, jan nou vle fè l, manje, fè manje se yon art, se pa yon syans. Sa k bon pou ou a, ou fè l. Sa w renmen an, ou fè l. Kounye a, m pral ranpli chak ti bòl yo avèk chiktay. Ok? Si w gen moun k ap vin lakay ou, sa se yon vrèman bon resèt pou fè paske li bèl, li enteresan, moun pa bezwen sal men yo. Yon ti, I don't know, it's really nice. Mwen renmen l. Epi that's it. Men chiktay kòp m t ap pale nou an, wi. Kounye a, ou gen dwa ajoute yon ti pikliz si w vle. Mete yon ti pikliz sou tèt li. Ok. Epi ou mete yon ti piman dous, yon ti pwavwon, fè yo byen bèl. Yon ti pèsi si w vle. Byen dekore yo. Dekore yo jan nou vle. Kèlkeswa jan nou vle a. Epi men sa m t ap pale nou an, wi. Men chiktay bannann nan. Chiktay a kòp bannann nan. Beautiful, tasty. Epi that's it.